Moun Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, kòman nou ye? Jodi a nou vini pou yon nouvèl videyo kote m pral gen chans, mwen menm Lovensky Payan, m pral gen chans pou m pale de behind the scene. M pap rele l behind the scene, m ap rele l yon pwosès kote m te gen chans pou m te travay avèk yon atis ameriken ki rele Djeko Santana pou nou te fè yon videyo kote ke m te gen chans pou mwen te filme, pou m te shoot videyo a de kòmansman a la fen e tou m te gen chwa tou pou m te deside nan videyo a men kisa m vle, men kisa m panse, kote ke m te gen chans, m te lib pou m te pataje opinyon m tou nan script videyo a. Si se yon filmmaker, reyalizatè, oubyen yon videomaker k ap chache enpwouve e k ap chache yon nouvèl bagay, kidonk si se jan de kontèks sa yo w ap chache, m ap mande w apati de jodi a menm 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 pou w follow paj sa oubyen pou w abòne a paj sa e pou w like videyo a oubyen pou w save videyo sa yon kote. Byen rapid nou pral antre nan videyo a. Sak pase tout moun, jan m te gentan di nan deskripsyon an deja, se mwen menm Lovensky ki la pou yon nouvèl videyo, kote nou pral gen chans pou nou pale de behind the scene yon videyo m te gen chans pou m te choute pou yon atis ameriken ki se Djeko Santana. Kidonk avan m antre nan videyo a, pale de videyo a, m ap remèsye Djeko, bro, I wanna thanks you for everything, so bro, as you already know that, big shout out. Kidonk, pou m antre nan videyo a, pou m pale de lokasyon videyo a, de shooting, de editing de videyo a, kidonk, premyèman, n ap pale de lokasyon videyo a, nou te gen chans pou nou te kolabore ansanm mwen ak Djeko, e nou te gen chans tou pou nou ta choute videyo a nan yon otèl avèk yon modèl, kidonk, jan nou ka wè l la, nou te gen chans, nou te choute videyo a nan yon otèl, nou te gen chans sa, epi apre sa, nou te gen yon script tou ke nou t ap swiv, men kisa atis la te vle nan videyo a, de kisa l te vle, e tou mwen menm tou m te gen chans tou pou m te opine, pou m te di l sa n panse si nou chanje sa, sa n panse si nou fè sa, sa n panse si nou met sa la, sa n panse si tèl bagay fè tèl bagay, e m te gen chans tou pou m te opine, pou m te pale avèk atis la, kote ke avèk staff management li an tou, de sa nou panse, de sa nou pa panse pou nouvèl videyo sa. Se te, m panse se te twazyèm videyo m t ap gen chans pou m te choute. E ou menm tou, si ke ou t ap, premye videyo mwen, si ke ou ta renmen wè li, depi sou chanèl YouTube la menm Royal Prodz, kote ke w ap gen chans pou moute sou li, pou w al gade premye videyo m te choute nan lane 2020. Premye videyo m te gen chans m te choute. Water on my chest. Not even. I don't know what the fuck I was saying, but shit. Baby. Jèn filmmaker, jèn video maker yo, kidonk, n ap chache yon kote pou nou ka montre skill nou, pou nou ka aprann tou sou chanèl sa tou, n ap gen chans pou nou aprann anpil bagay. Jan m te gentan di deja, m te gentan pale de lokasyon de videyo a, apre lokasyon videyo a, nou te gen chans tou pou nou te travay de yon script videyo a, de sèn yo, men kijan n te vle tèl sèn, men sa n te vle nan sèn nan, men kote nou ta sipoze koupe, men sa n vle, men sa n bezwen, men ki pati nou t ap pran nan videyo a. Epi apre sa, pou filme videyo a, pou filme videyo a, m te itilize yon Sony Alpha, yon Sony Alpha 3. E m te gen chans pou m te choute videyo a avèk li. Epi kisa ankò? Epi m pale de lokasyon videyo a, m pale de script videyo a, m pale de kamera pou videyo a. Epi lè n fin fè tout bagay sa yo, m panse ke lè m panse ke pou tout bagay sa yo, epi nou te gen chans pou nou te antre nan, nou te fè pre-pwodiksyon, de pre-pwodiksyon, kounye a nou te rive nan filme, de filme, de filme videyo a, epi kisa ankò nou te gen chans, nou te gen chans pou nou te fè. Epi annapre lè n te fè gen chans fè tout sa yo, nou te gen chans tou, epi m te edite videyo a sou Premiere Pro. Ki te ban m yon pakèt chans tou pou m te aprann nouvèl bagay, ki te ban m yon pakèt chans tou pou m te fè tout sa m te vle, ki m te chanje yon pakèt bagay, e m te gen tou tout dwa m tou pou m te fè tout bagay nèt sou Premiere Pro de editing nan. Si w ta enterese tou pou w ta gade videyo a, m ap mande w pou w ale sou, m ap kite yon link nan deskripsyon an tou, pou w ale sou chanèl YouTube atis la, kote ke w ap gen chans pou w wè videyo a, kote ke ou ta renmen wè tout behind the scene mwen yo tou, m ap gen chans pou m drop tout sou chanèl YouTube sa. M ap gen chans tou e gen anpil plizyè lòt bagay tou m pale sou chanèl YouTube la. Se te yon plezi pou m te avèk nou e n ap prale sou YouTube atis la, kote atis la pataje videyo yo. M ap lage tout link yo nan deskripsyon an. W ap gen chans pou w opine avè m, w ap gen chans tou pou w tag mwen anba videyo a de sa w panse. E si se yon ti jèn tou ki bezwen aprann, kidonk nimewo telefòn mwen sou Facebook mwen, Instagram mwen, email mwen tou kote ke w ap ka antre an, w ap ka kominike avèk mwen pou nou pale pi plis.